Theriel Thelus, anndan vant foumi an pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Theriel. Ou fè kò. La, se udmo ki la, e li la pou jiskaske sitiyasyon an retounen nòmal. E se sa nou ka di. E jodi a, nou la, nou vini se pou sipòte popilasyon an. E n ap wè ke dènyèman, lè mesye te vin fè mouvman TikTok, ap filme devan komisarya a, ki potko menm ouvè, menm inogire, tire tout kote, sa te panike moun yo. E jodi a la, ekip sa ki la p ap pèmèt ke sa fèt ankò. E tou, nou di nou, tout enfòmasyon nou ka bay kont ekip sa k ap vin atake moun bò isi a, bay li pou ke yo al atake yo, yo menm dirèkteman kote yo ye a. Lè sa nou fè l an amon, nou pa bezwen ap reyaji lè yo vini. Nou pral atake kèlkeswa kote yo ye a. Tout gang ki genyen yo, nou p ap kite ke se yo dezòmè ki atake, se nou ki pral atake yo. Se sa fè nou di, gen moun n ap mete k ap gen tout fòm pou ki detekte yo. Jodi a la, nou gen moun tout kote k ap ban nou enfòmasyon sou yo. Tout kote ke yo ye, nou konnen. Tout deplasman yo, nou konnen. Tout sa w wè ki deyò toujou, se tan, se yon kesyon de tan, se yon kesyon de tan. Pa gen ankenn moun k ap ka mache nòmalman, al nan bal, al nan gagè, al tout kote. Depi w chwazi wout bandi a, ou pa nan bal, ou pa nan lagè, ou pa nan lanmè, ou pa nan legliz, ou pa ankenn kote, sa ke vi sosyal ou fini. Nou gen moun tout kote k ap kontwole tout moun. E o moman opòten, n ap chwazi youn nan 3 M nou di yo. Swa yo chwazi mawon, rete mawon nèt, ret kache nèt. Oubyen yo chwazi pote tèt yo vini, yo chwazi mare, mawon, mare. E si yo chwazi fè lafwontman lapolis, nou tèlman byen kontre yo nan fason ke n ap byen jwenn yo, lè sa e wout lanmò a dwat y ap chwazi. Se mawon, mare ou mouri. Klè. Nou fini. Mèsi. Ekip de ransèyman sa ke nou genyen an, l ap travay sou kesyon, se tankou yon gang nou wè ki gen yon eta majò. Gen moun k ap panse pou li. Kèlkeswa tip de moun ke w ye a, depi ke nou jwenn ke ou lan gang lan, y ap arete w. E se arete a k ap pi piti bagay, paske lè nou vini ou gen zam, n ap vini e w ap chwazi 3 M. Mare, mawon ou mouri. Nou klè nan sa. Nou p ap apiye gang ke la dwat, ke la goch. Nou vin la pou nou bay sekirite. E nou klè nan sa. Ok, mèsi. Non, ou te fini deja. Ou pa ka pran nèt. Ann pa fè sa. Dayè, tann, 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 tann. Nou pa vin fè tak o tak. Dayè, liy nou an, nou konprann li, li gen dwa, li trè politik. E nou konnen ke yo ap fè. La, tande, la, tande, tande, tande. Nou vini pou kesyon sekirite. Nou vini pou kesyon sekirite, ann rete nan sekirite a. Ok, ann rete. Tout sa w vle di pou sekirite, pale. Ann kite liy politik la. Nou pa nan politik. Nou pa nan politik. Antouka, m panse ke kòmandan genlè yon ti jan mal konprann mwen. M pa nan politik ditou. Gang, kèlkeswa gang nan, mwen m kont li. Kèlkeswa gang nan. Men sepandan, nou konnen gen yon ekip tou. Anpil moun rele yo gang. Poukisa yo rele yo gang? Paske yo gen zam ilegal nan men yo. Men zam ilegal sa yo tou, yo o sèvis de la popilasyon, n'était-ce pas zam ilegal sa yo, moun sa yo pa t ka la a. Osito ke lapolis ap fè travay li, nou menm nou mande, kèlkeswa kote zam nan ye depi li legal, lapolis dwe pran l. Ok, pandan se tan l ap bay tout moun sekirite. Mèsi anpil.